Bonjou, bonswa, sa depan lè ou pral gade videyo sa. Jodi a m pral fè yon videyo, m pral pale nou de yon deklarasyon Saúde pou moun k ap vwayaje vin Brezil. Ebyen papye sa, deklarasyon sa, depi yon moun ou pa genyen l, kenenpòt nasyonalite w ye a, ou te mèt chilyen, ou te mèt ameriken, ou te mèt fransè, ou te mèt sa w ye a, depi w pa gen deklarasyon sa, ou pap ka antre Brezil nan moman an la. Se yon deklarasyon ki la depi byen lontan men m wè anpil youtubè nan Brezil pa pale de sa men menm jodi a m deside pale de sa paske tou dènyeman la m t ale Ayiti lè m t ap moute mwen te fè papye sa pandan Sendomeng e pandansetan m pa t menm konnen si papye sa te enpòtan. Se yon zanmi m ki Brezil São Paulo pandan m ap pale a misye m di misye a de misye m ap pran vòl a tèl lè tèl lè misye di men tèl papye depi w pa genyen l ou p ap ka anbake nan avyon an. Efektivman se vre, m annik pale a misye, m voye yon enfòmasyon bay misye, misye annik retire dokiman pou mwen, li voye l ban mwen. E lè m rive nan èpòt la, premye papye yo mande m, se deklarasyon Anvisa. E si m pa t genyen l, m pa t ap ka vwayaje. Men papye sa li menm, kisa l di? Premye non w ap gade a se non pa m, Mesye Frantz, tatata. Mwen di w mèsi paske ou ranpli deklarasyon sante pou vwayaje ak tout dat enfòmasyon mwen yo. Yo di m konsa, tout sa m ap di la yo se responsabilite m pou m ka vwayaje legal. Anvisa mande nou pou nou kapab pridan avèk pandemi an, e si yon moun te ka pa vwayaje li t ap pi bon toujou. Apre sa yo di konsa, si ou santi sentom sa yo, se pou kapab remake vwayaj la. Apre sa yo di w pou kapab chache medsen, ale nan lopital, nan klinik kèlkonk si ou ta santi kèk sentom. Kisa l di ankò? Yo di konsa, si ou prezante sentom yo, ou kapab solisite yon, tankou yon tan nan peyi kote ou ye a pandan 14 jou. Otorite sanitè Brezil yo kapab konprann sa k pase a, lè sa y ap mete w nan izolman, nan karantèn. Lè w fin ranpli tout enfòmasyon yo, w ap konsyan tout sa w di yo se verite. Rekòmande sanitário sujeito penalidade multa. Sa vle di si w ta gen viris la, ou ta santi w avèk kèk sentom, ou pa fè deklarasyon sa yo, responsabilite tout bagay sa yo se kont ou, y ap fè w peye penalite. E yo ka menm depòte w menm lè w rive nan èpòt la. Si tout fwa w ta vwayaje avèk yon sentom viris tout bagay. Apre sa kisa yo di? Anvisa, la, orientações gerais, Anvisa. Yo di lave men nou avèk dlo, avèk savon. Si nou pa genyen dlo avèk savon, itilize alkòl jèl. Lè fini yo di la, itilize mas, kouvri nen nou, bouch nou, mete vizaj nou tou, evite manyen kèk bagay, pase men nou nan vizaj nou. Tankou la, yo di sa se tout enfòmasyon ou voye nan deklarasyon sante pou vwayaje a. Ebyen, premye bagay la, ou mete non w, La, ou mete non w, ou mete sobrenome, prenon w. Apre sa la, ou mete si se gason, fi, ou mete gason, si se fi, ou mete fi. Dat ou fèt la, m fèt 2 septanm, m pa mete rès la, pou de rezon. La, si se Brezilyen w ye, si se Ayisyen, tankou mwen menm, bon, nan ka pa m nan, m te chanje nasyonalite, m mete Brezil. Nan ki peyi ou rezide, Brezil, ou mete si, si se. Sendomeng ou rezide ou mete Sendomeng, si se Ayiti ou mete Ayiti nan deklarasyon w ap fè a. Dokiman pou vwayaje a se paspò, sa se paspò, nimewo paspò mwen, apre sa motivasyon vwayaj la se travay nan Brezil, lè fini se la m ap viv tou. E dat, è, lè w ap soti. Sa se lè vòl m te genyen an. Se le 9 11 2021, 6 è 42. Apre sa, dat pou m rive Brezil, se le 9 11 2021, 8 è 6 di swa. Nan ki vil m ap pran vòl? Se Santo Domingo, kapital. Kote m ap rive Brezil, se São Paulo, Guarulhos. Nimewo vòl la. Pase tout bagay sa yo, fò w met tout enfòmasyon sa yo nèt. Depi w pa mete yon enfòmasyon, deklarasyon w p ap soti sou sistèm nan. Sa e nimewo vòl la, e ki konpayi avyon an, se Copa Airlines, se nan Copa m te vini, paske Azul pa t pa fè Sendomeng pou vin Brezil, m pa t bagay nan sa. Nimewo kote w chita a, ou met tout bagay sa yo nèt, tout enfòmasyon, fò w met tout enfòmasyon. Depi w pa mete yonn, papye a p ap valab. Men ni, sa se E45, sa e kote m te chita a. La, kòd peyi a, 55, nimewo telefòn mwen, men ni, nimewo telefòn peyi kote m ap viv la, 43 69. La se kòd elektwonik mwen, bagay, pou yo voye enfòmasyon ban mwen, tout bagay. Sa se CP, se de enfòmasyon pou Brezil, fò w met tout bagay sa yo nèt. La se adrès kote mwen te Brezil la, nan ki barrio, sa se barrio Vila Industrial, cidade São Paulo, Unidade de Federação São Paulo. Yo di m la, èske m gen fyèv? M di non. Èske m gen tous? Non. Èske m gen difikilte pou m ka respire? Èske m manke ar? Sa vle di èske m pa santi m anlè anlè? Non. Ay, depi w gentan mete wi, depi w mete siy wi, e sa k fè bagay sa yo, lè w ap ranpli yo, si w gen yon ti dout, li bon pou kapab mande yon moun èd ou, paske sinon w ap nan kouri. Se sa k fè lè w gen yon seri de bagay lè w ap fè, lè se pou w vwayaje, menm si sa w ap fè ou konnen l byen, men depi w gen yon ti dout, pa pè mande yon moun ou konnen ki plis avanse devan pou moun nan ka oryante w. Paske kenenpòt erè w fè nan papye sa yo, w ap cho. Paske sistèm nan se yon bagay dirèk dirèk li ye, pa gen manti nan sa. La a, yo mande m èske, tankou la a, yo mande m èske m gen doulè nan gagann, m di non. Depi w mete wi, ou cho. Lè sa y ap di w se kowona w genyen, y ap voye w fè tès, ou tou la. W ap pèdi vòl la pou 14 jou. E 14 jou sa, si w pa gen moun nan peyi kote w ye a, fòk ou peye otèl, fòk ou fè yon seri de bagay. La a, yo di konbyen jou m te fè Sendomeng, dènye dat yo la. Yo jwenn tout bagay nèt. Konbyen jou m te fè? 14 jou. E pandansetan m pa t fè 14 jou. M te soti Ayiti nan vandredi, nan vandredi m fè samdi, dimanch, lendi, madi m pran vòl. Sa vle di m te fè 5 jou. La a se tout bagay yo, tout enfòmasyon yo. Men ni, Você já foi diagnosticado com Covid-19? Yo mande w èske ou te genyen kowonaviris deja? Non. Si w di wi, lè sa a, y ap pral fè egzamen pou ou pou yo wè èske nan son. Se sim, quando você recebeu o diagnóstico? La vle di yo di w si wi, ki lè ou te resevwa egzamen ou te fè kowona a. Lè sa a w ap pral met dat, lè sa plis bagay toujou, ou pral di tout bagay sa yo nèt. E sa k fè deklarasyon sa a, lè w ap fè l, si w pa byen konprann sa yo di w la, se chache yon moun ki ka ede w pou pa pèdi vòl ou. Paske depi w pa gen deklarasyon sa a, w ap pèdi vòl la. Yon moun k ap vwayaje Brezil pou la premyè fwa, moun k ap ede w pou w vini Brezil la, m pa konnen si lòt peyi yo mande deklarasyon sa tou, men deklarasyon sa li menm se Sante Piblik Brezil ki mande l. Ebyen, wè sa yo mete anlè a la? Deklarasyon. de saúde do viajante foi recebida. Sa vle di, deklarasyon la yo resevwa l nòmal. Sa vle di tout sa w di nan papye a se verite, yo livre l ba ou. Men si nan tout deklarasyon w te fè a ou te gen kowonaviris, ou te malad,